Lè m ap rive sou plas la, men te gen nou 3 ki ansanm ki pentire wouj e nwa. Se le moman n ap parèt, epi gen de militan, men nou idantifye yo e m konnen yo, paske m toujou fè batay Chandmas ansanm avèk yo, m konnen yo trè byen, k ap voye wòch sou nou, k ap di, men nèg Desalin yo, gade kòman papa nou sal, epi n ap vin depoze flè tou sal nan pye papa Desalin. Epi nèg yo tire m anpil kout wòch. Men nou menm dimansyon politik nou pa pèmèt nou t al antre nan altèkasyon avèk jan de nèg konsa. Kisa k rive? Dèfwa gen jèn ki di y ap batay, men yo pa konn kòman y ap batay. Moniman li pa pou Moïse Jean Charles. Moniman li la pou pèp ayisyen an. Lè w ap gade Jean Jacques Dessalines ki goumen, ki ba nou endepandans, li pa yon bagay piti. Se yon ewo ki rete toutotan Ayiti egziste, moniman sa a nou dwe toujou ap onore l. Paske li se yon ewo ki goumen, ki ban nou endepandans. Jounen jodi a, si nou kapab gen Ayiti cheri, se gras a Jean Jacques Dessalines. Ebyen se youn nan rezon, lè n ap parèt la, nèg yo panse se Moïse Jean Charles yo pral blaze. Paske se sou nou y ap tire wòch. Yo pran pil fatra al mete sou pye papa nasyon an. M ap pote yon ti presizyon pou nèg ki te rele nan radyo Mega maten an, ki se Jean Baptiste e dezyèm nan Jovani. Jean Baptiste, mwen felisite kouraj ou. Ou fè sa w fè a, ou asime responsablite ke ou fè l. Ou pran zèb, ou pran fatra, ou al mete nan pye papa nasyon an, ki te goumen, ki ban nou endepandans. Dezyèm bagay m ap di, Jovani, ou konnen m trè byen tou. Kiyès ki t al mete fatra sou pye papa nasyon an, ki t al souye papa nasyon an? Te gen 4 nèg ki trè koni kòm militan Chandmas. Te gen Jean Baptiste, te gen Ronald, te gen Giovanni e te genyen yon lòt ankò ki se Fanfan. 4 nèg. Giovanni, Jean Baptiste, Fanfan, Ronald. 4 nèg. Nan 4 nèg sa yo, Jean Baptiste se yon militan, m te ka di w se yon elektwon lib. Li pa nan okenn pati. Men Giovanni, militan AAA. Fanfan, militan AAA. Ronald, militan AAA. E tou le 3 nèg sa yo gen badj AAA nan pòch yo. Sa ta vle di kisa? Kisa m vle di? Se paske m tande Jovani pale sou Mega maten an, li di sa k fèt la, m tande l ap pale de Moïse, gen ministè enteryè, ban m di l byen. Aprann konn sa Jovani, n ap di w sa klè. Se pa t afè ministè enteryè k t ap diskite. Se onore n te vin onore papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines ki genyen 264 lane degzistans. Jovani kòman w santi w antanke yon jèn ki di ou se yon militan epi w pa konn istwa peyi w? Ronald, èske w pa santi w endinye lè w ap gade w ap pran fatra w ap mete sou do papa nasyon an, w ap mete sou stati papa nasyon an, w ap souye papa nasyon an ki te goumen pou l ban nou libète? Kòman w santi w ou menm Fanfan, Jean Baptiste, m site tout nèg sa yo paske se yo menm ki komèt ak nou wè k poze 20 sektanm 2022 a. Ebyen se youn nan rezon nou menm etanke militan pitit Desalin ki konnen kisa papa nasyon an reprezante pou nou, nou menm se flè nou t al depoze, nou t al onore papa patri a. Ebyen se youn nan rezon nou di Jovani, tèt vid pa fè politik. Jovani, lè w ap pale kòm manb AAA, m wete kwè fò w ta fyè pou w ka pale de Desalin tou. Nou menm etanke militan pitit Desalin nou fyè pou n pale de ewo sa k te goumen, ki te ban nou endepandans. Mwen pa rete kwè, pandan n ap vin depoze jèb flè a, fristrasyon ta fè w al pran fatra pou souye papa nasyon an, pou depoze kòm flè sou papa nasyon an. Mwen rete kwè fristrasyon te ka fè w al achte flè tou pou vin depoze sou papa nasyon an. E nou di sa klè. Nou di a lemondantye, nou menm etanke jèn ki edike, ki t al lekòl, nou konn sa papa nasyon an reprezante pou nou. Se youn nan rezon. Ou pale de fristrasyon. Èske se yon fristrasyon politik oubyen yon fristrasyon de pwoblèm sosyo ki gen nan peyi a? Bon, mwen jis di l se yon pwoblèm, yon fristrasyon politik. Poukisa? Gen de bagay ki fèt. Sa k fèt yè a, le 20 an, li pa lòt bagay. Nèg yo fè l jis pou yo blaze Moïse. Se sa k fè m di w se yon batay politik. Si l te fristrasyon pou jan peyi a ye a, se pa pandan n ap vini etanke militan pitit Desalin ki pentire an nwa e wouj, se pa moman sa t ap fèt. Yo t ap fè l le moman menm ke yo vin sou plas Chandmas. Men se pandan nou menm militan pitit Desalin ap parèt a flè nou nan men nou, nou pral depoze, epi nèg yo komèt aksyon an. Sa se yon jès pou yo montre yo banalize papa nasyon an, yo souye l, e jis tou pou yo montre Moïse Jean Charles, pou yo, sa vle di yo mete nan tèt yo, se Moïse Jean Charles yo blaze. Men pandansetan yo pa rann kont se peyi a yo efondre. E n ap gade kisa Sendomeng di. Li di gade yon gwo ewo antanke Jean Jacques Dessalines, gade kisa Ayisyen fè l. Kòman w panse sa kapab korije? Mwen menm, pou mwen menm, pou sa korije, lajistis dwe montre ke li egziste. Kisa l ye? Lè w di lajistis dwe montre li egziste. Kisa m vle di lè m di lajistis vle fò l fè santi ke l egziste? Ou dwe pran nèg sa yo. Si yo pa konn istwa peyi yo, w ap mete yo yon kote pou machin pa frape yo, esplike yo kiyès Jean Jacques Dessalines ye. Se sa l ye. Se mete yo yon kote pou machin pa frape nèg sa yo, epi fè istwa ansanm avè yo, montre kiyès ki papa patri a, kiyès ki anperè papa Jean Jacques Dessalines, kiyès li ye. Se youn nan rezon nou di lajistis, travay ou nan men w. E n ap di minis enteryè a tou, travay ou nan men w. N ap di DG lapolis la, travay ou nan men w. Paske jounen jodi a, sa k pase la, mwen menm santi m endinye. Paske mwen menm m konnen kisa papa nasyon an reprezante pou nou. Lè n ap gade byen, nou wè Maduro ki se yon Venezyelyen, jounen jodi a, li retire l chapo l byen ba pou l fete, pou l di li voye senpati l, pou l onore papa nasyon an, ki se le 20 septanm 2022 ki bay 264 lane. E pandansetan, nou menm kòm Ayisyen, nou bliye si se papa nasyon an ki te goumen ban nou libète, ki kase chenn nan men nou, chenn nan pye nou, chenn nan sèvo nou, chenn nan ren nou. Ebyen, se youn nan rezon nou menm militan pitit Desalin, nou pa antre nan altèkasyon a jan de moun sa yo, paske nou menm nou se de moun fòme, sivilize e ki konnen kisa papa nasyon reprezante pou nou. Ebyen se youn nan rezon nou menm militan pitit Desalin, nou di batay la prale jiskobou. E se youn nan rezon nou di pèp ayisyen, ann asime responsablite nou. Paske sa k pase a, li vin fè nou pi lèd toujou devan lòt nasyon yo. Kote n ap goumen pou n soti nan sa nou ye a, epi tou moun ki te goumen ki te ban nou libète a nou pa respekte l.